Santi. Oh, yo, what give the friend? Mezanmi, kisa ye? Yo, yo, gade yon nèg isi, m pa janm wè gran frè. Ah, ou konnen nèg, m t anba, men, ou konn sa plezi la. E pa fòt non, papa, m t ap gentan ba w bri. Telefòn mwen te reset, frè m. Sa vin rann m oblije fòmate telefòn nan, e sa k fè wè n pa pale. Gade, mesye. Gade. Yo, gade, fò di m non sa, wi, papa. Monchè, m te fin nan zòn nan, papa. Papa. Bèl moun, wi, tchou. Se bagay la, se kraze pou la. Yo, gade mesye, mesye. Ah, yo, di non. Bon, anbrase. Ah, li fò byen, anba sa, Ah, monchè, kote sa, men, m pa fè anpil jou anba, non, papa. M pa fè anpil jou, non, men. Yo, kote non, ban m nouvèl, eh, mesye. Yo, monchè, anfòm, m pa la kouche, pa la kouche, men. Monchè, sa w konnen k vin rive, frè m. Ou konnen telefòn mwen te reset, sa vin rann m pa ka tande misye menm, non, papa. Sa, men monte, men monte. Yeah. Se vre, John Cena, papa. Yo, oh, m konn ou kraze moun Ayiti piti. Ou konnen, brother, ou oblije, men. Hello. Di nou konsa, freo. Poze. Nèg anfòm, di nou yo menm kòman sa ye. Oh, avèk, aha, ou byen dakò, m ap pale, avèk di yo la. Oh! Gran frè, sa k cho. Ki sa koko twòp souse, papa? Gade zo pou mwen, yes! Mezanmi. Mezanmi pa, ou konnen nou son frè jèn, kòman, monchè, m anba, vini la, vini, pa zafè soti la, kale kò l, papa. Yo, misye depi pa ka pale, non, depi pa pale avè m, misye pa janm bloke ansanm avè m, non, freo. Sa konsa, mwen, pa ka lage misye konsa, prizon pa men, tout moun Ayiti, tèt chaje, pil lam, pil mango. Ay, yo tèt chaje, yo. Misye fin kraze Ayiti, wè, kounye a. Wè, kilè l vini, ki te maladi a fin pase nèt, wi, freo. Ou konnen, men, ou konnen. Ou pa ka pa wè moun yo, men. Se misye mwen k rete la, men. Sa bay kou anpil, wi. Ou konnen, men, e mechan yo depi lontan. W ap kraze Facebook, fè makak, ou wè. Men jè de moun. Ou konn sa, e bagay sa w regle. Zo a. Sa m te ka pote pou nou, nou pa pran l. Sa m pote pou nou, nou pa pran l. Kolona l ye, tonton. Se konsa bagay la ye. Wè bagay misye pa janm di. Wè bagay misye pa janm di. E sa yo rele move zanmi, misye ap trayi. Telefòn ou te gen pwoblèm. Ban di bon. Ou konnen blòdè an mouye m la. Tann, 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 banm di la. E ki Bon. Oh, ah, ah, oh, bagay la byen mouye, wi, men m ap kontan. Yo, ou konn sa m renmen, e ti byè m renmen, men. E bagay mwen, m pase, misye. Ah, ou konnen. Oh. Ou konnen tout tan e konsa. De tout fason, men, m panse demen se vè 8 è, fò n ta. Bon, mesye. Ay, m ap kontan konnen m rekonèt madanm nan, papa. Mesye, l ap fon lè la, mesye. Non, m te gentan konnen w ta, m te gentan konnen w ta pral di ou pa prete m al ba madanm nan love la. Ou ba madanm mwen tan, men, ou konnen. Antouka, yo. Yo, gran frè. Yeah, m renmen w, wi. Yeah, n ap pale. Gade Benz, mesye, yo. Si se pou fi, pa pale de fi. Pa pale de fi, se sa k pa manke Ayiti. Se sa k pa manke, se sa k pa manke tchou. M rive menm, m annik rive piti. Yo mennen m yon ti disko, papa. E de papa dakò. M gentan fè 6 moun. 6 moun piti, 6 moun! Demi douzèn. A bon, ou konnen. Bon, ou konnen, monchè. Bagay la, lavi, ou konnen nèg la. Monchè, sa, si se te yon boul bòlèt frè m ta jwe, m t ap pèdi. M pa pran sa nan men w non, papa. Ou toujou ap met gran may, wi, nan fè bagay, men. Yeah, yeah. Yo, e pa pase m frè m, ou konnen sa l ye, nou e boul grenn mwen ye, m toujou vle ret yon. Yon maten m leve, soti annit benyen m sòti, ou pa di m ki kote l ale. Omwen ou panse ke nou de nan kay antanke madanm a mari. L a di cheri m pa la, nou mete l kote m ye pou si yon bagay rive l pou m konnen ki kote pou m al chèche l. Li pa fè sa ditou. Kounye a la tèt mwen cho, li poko dejene, m fin fè manje kite pou li, li ret la nan lari an l ap plede mache. Bon Jezi, kisa nou fè avèk Zòtji? Ala bagay se lè moun twò abitye a moun. Lè n te fenk ansanm, li pa t janm konsa. Li te toujou la pou mwen, li te ban m tout tan l. Kounye a, nan baz zanmi. Kòman mennaj ou? Mennaj? Sa w di? Non, nou pa vle se tcheke n ap tcheke. De mennaj. Pa fè sa piti. Se fè nou la menm non. Menm mwen pitit, m ap konte kilè m konte sou fi sa. M ap konte depi kilè m jwenn li nan. Li pa ban m okenn atansyon, li pa ban m okenn. Ala de traka papa. M fin fon ti travay nan kay la la. Ban m wè si m a fon ti moute sou Facebook la la tcheke de twa zanmi. Paske afè Zodji sa kòmanse ban m pwoblèm. Si m ap koute Zodji, chagren pral pote m ale pou jan lè n te fèk ansanm nou t ap viv. Li pa maltrete m, ou pa bezwen maltrete m pou m strese. Depi w ap kite m pou kont mwen nan kay la w ap fè m santi ke m pa anyen. Tcheke yo. Tcheke yo pitit. Chaje, pandan m ap. Nou la. Konnen pitit nou la. E di sa nou fè menm nan medam. Ah, nou la pitit, ou konnen bay pwoblèm kowona sa koz nou pa ka sòti, ou konnen depi foule nou pa ka nan lari. Di m de nou, di m de nou medam. Nou la pitit, nou la, nou la. N ap jere bagay yo konnen. Nou la. Antouka, pale m. Mon amour chéri. Bébé. Chéri. M renmen lè w fè m sa pa ki di w anyen chouchou. Kòman w te pase jounen an? Mwen anfòm bébé. Depi maten. Depi chita non chéri. Ah, anyen menm depi maten w sòti. Ou kite m la pou kont mwen. Poukisa w fè sa? Kòman w maltrete m konsa cheri? M santi yon ti chalè la wi. Men ou konnen lè nou te fenk ansanm ou pa t konsa non. Ou te konn. Nou t ap pale ansanm avè zanmi m yo, bon m gon ti zanmi ki sot Ayiti, e pandan misye vini, m t ap pale avè l, konnen. Bon misye menm ye depi la wi. Ah ebyen m ap byen kontan wè sa. Epi non. M anfòm. Men cheri lè nou te fenk ansanm, ou te konn ban m tout tan, tout afeksyon. Kounya ou pa gen tan pou mwen, ou pa gen tan pou mwen. Pa di sa mon amour, m toujou pou ou. Ou pa gade ki lè l ye la, depi a 7 è di maten. Manzè fou madanm misye a papa. Oh, se yon bèl moun li ye non. Ah non, mwen pa konnen sa k fè m di sa men non. Ah, m manje, m manje cheri. Ou pa twò grangou la. Pa pale anpil non. M pa renmen lè w pale men. Wè, ou gentan piti. M pa renmen lè w pale anpil. Di m non, di m non, ki kote w te ye menm cheri? M t ap pale ansanm avèk de twa zanmi, m te chita sou ti plas la. Mwen jis konnen. M wè s on lè, m di bon, fò m rive nan mòn mwen. Konsa. sa, wi. Men m pa swete w fè m sa ankò non, lè w ap soti. Non. E zanmi, m di yo sa tou, m di yo fò w vin lakay la menm pou w wè yo, pou w pa di manti m ba w. M konnen. M te klè avè w. Pwoblèm pa m se paske w pa di m kote w ye cheri, ou konnen tan an pyeje, deyò a pa bon menm. Eskize m, m ap fè son kòl. Ok cheri. Bizou. Vle m de mennaj non non. Mennaj Fadaïka. Ou depi tan m ap di w Fadaïka m pa gen mennaj, m ap tcheke, m ap brase lè w ap pale m de mennaj. Pa di m se sou Facebook nou rete sèlman non madam. Facebook la. Oh, mon frè, Zedji, ak gen la, ak gen la Djake. Nou rantre kay pou nou mesye. Oh, gade, gade. Oh shit! Zanmi pam, di nou konsa ye anba. Yo, oh, m pa t konnen w t ap vin ak Jackie non men. Jackie, ban ti lanmen non. Misye vin ak pwoblèm nan men la. Ban m yon ti lanmou kòb la. Bonè, bonè. Yo, chita mesye, chita, chita, chita. Li te di m si se ou. A pitit mwen la. Pa yon mennaj ou ye? M pa gen mennaj. Kòman ou pa gen mennaj? Yo, m pa panse e sa pou n avè w non. Poze la frè. Yo, ou konnen m konn di yon bagay frè m. Vye la bòs! Yo ap men. Ay, pa tchou bon, men verite a. E kòman nou te pase mitan mesye? Pase bon pwoblèm. Monchè yè swa menm tèlman imajine paske mwen menm t anvi vin konn kay la. Yo, mwen renmen sa menm frè. Mwen rele Benz, m di misye, m gen nan wout, bèl bonè m a tcheke misye pou m vin la men, misye genlè panse se zoom. Bon m ta di w nèg la prestan, li bèl prestans, li di m panse ke se lòt fanm m ap fanm. Li ta Yo, manzè gen rezon. Si se konsa. Ah mon chéri, vini non. Chéri! Nou menm la wi. Ah ok dakò bebe, m ap vini chouchou. Yo, yo, nèg. Non pa m se Christy. Bienvenue Evens. Salut. Non pa m se Christy. Mwen se Jackie. Dakò Jackie, bienvenue. Bon, ben chita. Bebe chita, chita. Apre sa nou anfòm? Zodji di m konsa paske se avèk nou l te ye, m ta renmen konnen èske se vre, paske ou konnen fi m ye. M gen yon bèl gason nan men m, ou konnen m ap veye lari a pa bon. Misye se zen pa m. Se pa ke zen nou an sa fè lontan. Ah wi. Se nou pa di nou pa ka lage l, konprann? Dakò, pa gen pwoblèm. Nou gen anpil lè ke nou pa t wè, sitou Jackie pa t an Ayiti, konprann? Lè l Ayiti, misye vin parèt la, li te vrèman vre misye. Sa fè nou kontan anpil. Sa fè ke nou te pran yon bon ti tan. M byen konnen gen sèl vès, sa n ap bwè, di. Mezanmi m lan sa wi, si se ta Ayiti a. Misye vin wè m la menm. Bon, al pran ti bè epi nou bwè. Ebyen ok, dakò. M ap vini kounya. Ah ok mon amour. Oh, bèl timoun tankou w pa di mwen viv pou kò w. Ah, ou pa konnen sè m Sheldine ye, ou pa t konnen sa. L ap tann Letènèl. L ap tann Jezi. W ap fè nè cheri. Mwen menm, m p ap ban nou manti medam. M fyè wi. M sot kwaze yon ti. Vrèman? Ti grenn sou wout la la wi. Oh, wow. Bon, mwen non, pitit la, men konnen se pale m de li non. Ou anvi wè? Wi, m anvi wè l. Oh wow! Sheldine! Tèt chaje wi, trè mòdòp, trè cute. M kontan wi papa, m kontan sa pou ou. Se konnen mennaj mwen konsa. Oh non, e pa zanmi m li ye, fòk konnen se zanmi m li ye, Sheldine m ap di pou m kòm sa m gen m anvi rekonèt. Sa enpòtan, nou konnen se zanmi m li ye depi byen lontan, menm si nou fè anpil tan nou pa wè, fò m ta montre nou li. Mwen, Fadaïka ou konnen pitit mwen anvi rekonèt li. Epi tou ou konnen m pa mouri nan lanmè. Sheldine li menm nan lanmè l ap mouri. Tèt chaje. Pa di m menm jan m pral reprezante nou mennaj mwen an fò nou ta montre m pa nou yon jou tou. Mwen m pa gen. Kòman w fè pa gen cheri? M pa gen mennaj. Ou sipoze gen. Lè w di pa nou an, mwen m Se obligasyon pitit. Wi, ou sipoze gen mennaj pou w reprezante. Bon kounya jan m wè Julie lage kò l nan lari a la, konsa m lage kò m nan lari a tou pitit. Menm si w pa lage kò w menm cheri, ou sipoze gen moun nan vi w. Oh. Pa di m sa. Nan tann w fè pou atann, tann mete alè. Mwen m pa ti mè, m pa pral vin mouri nan mè. Depi lè manman m te lage m, m pa tande a konsa non mè. Ou fè byen, ou fè byen, ou fè byen Julie sa. Mwen menm tou, m deside m pou m foure men m kounya pou m. Lage l la pitit, ban m love la. Map di nou kòman sitiyasyon ye pou isi an. Mesye nou konnen bon nèg la. E mwen ke pwòp mwen ke konprann mwen ke. Bon mezanmi. Sèlman ou konnen maladi a. M pote yon bagay pou nou pou mwen la, konnen l fè chalè. Yon ti. Nou renmen ti alkòl ou. Mezanmi, m tèlman kontan zanmi m yo k avè m la, salou. Hello. Yeah. E aprè sa menm mesye, sa nou fè nan lavi, di m non. Ou konnen nou la. Mesye. Bon, ou konnen men, sa ane nou ye men. Yeah, yeah, nou konnen, mesye, bon. M pa konn depi ki ane non mari m mennen w zanmi l lakay la la. Yon jou pou se, yon jou pou se sa. Anpil zanmi la ke la pa vin avè la. E gen nan yo m pap dakò pou wi. Yo, Evens. Yo ka fè m pè tou. Sonje randevou m t ap di w la avan m te vin la. Oh, sa m di nou non. M pa konnen, m pa ka fè tout sa non. Bon, ale. Bon, mesye. Bon. Mwen renmen wè nou e m kontan anpil. Bon, ban m al kontinye, mesye. Yeah. Ok, chouchou. Pòte nou byen, dakò? Zobed! Ok, chouchou, dakò. Pale de bagay fè ti lè. Ebyen, medam, di m non kot nou prale la. Sou plas la nou prale la. Aw, epi kòm m pa t ap kòmanse nan lari an, m t ap mache, ann fè wout la ansanm. M gen pou m reprezante nou mennaj mwen an, wi. Oh, se vre kilè? M poko konnen kòm m gen nimewo cheri m a rele w pou m di w lè m ap vini. M ta renmen rekonèt li e m ta renmen wè l. Paske mwen ti gason sa fè jan li vrèman bèl. Cheri, m ap Bon, mwen ke enterese papa. Oh, ou se zanmi m li ye, fò m rekonèt mennaj li. Oh, oh, sa w di la chèldi? Ou pa ta renmen rekonèt li tou chè? Wi, m ta renmen rekonèt li, men m mademoiselle bèl osi. Ou konnen, fò n enterese a mennaj zanmi. Oh, wi, ou zanmi m li ye. Ebyen, ok, ebyen. Sou plas la, wi. Sou plas la. Ebyen, ann ale non. M byen kontan wè nou. Nou pral ansanm. An menm tan, n ap chaje.